Bon, mezanmi, jodi a nou andedan lakou e yon manbo ki pa ko pase de prezantasyon andedan lakou a non, men se la premyè fwa paske manbo yo vin pa vle pase sou chèn yo paske gen de manbo ki fè twòp move bagay. Se sa ki rann kont ke yo pa vle pase. Men mezanmi, e travay yo anpil. Jodi a, m pase lakay plizyè manbo, manbo yo, e entèpelasyon yo anpil. Manbo, bonjou, bonjou, kòman w ye? Bonjou. Kòman sa ye andedan lakou a? Ah, bagay yo ap mache. Pou ane 2024 la, ki pi gwo, ki djab k ap fè pwen andedan? Towo Sanbout alyas Vin Pou Wè. Towo Sanbout alyas Vin Pou Wè Bon Kira. Bon Kira. E Bon Kira, Towo Sanbout, Bon Kira. Bon Kira, ki travay li fè la? Li fè entèpelasyon tou, li bay boul bòlèt? Wi. Men e travay sa, nan ki peyi w ap voye l? Chili, New York. Ah, se Chili, New York, entèpelasyon sa, èske se pou New York li ye oubyen Chili menm esprès? Paske m wè bagay yo anpil, gwo koze. New York dwat li prale la. A di a midi, li sipoze fè eksplozyon. Wi. Se sa, se sa, se sa. Men, konbyen tan w gen nan ougan, manbo? 22 an. 22 an ou gen depi w ap boule maji a. A di ke ou gangan trè lontan? Wi. Se sa, se sa. Men tankou ki konsèy ou kapab pote pou moun ki lotbò yo anvè de travay ke ou fè? Paske m wè lakou a plen moun, m wè tout moun sou mouvman. Gen lè ou fèk fin fè fèt ou la, ou fèk fin danse vodou. Wi. Se sa, se sa, se sa. Pa gen pwoblèm. E, men pou kontra, èske ou bay lajan tankou si m ta pèdi yon chèn, tankou kòman ou kapab ban m kòb la, èske gen kou sa anndan? Gen kou a anndan. Gen kou a andedan lakou a. Se, men, dyab towo sanbout la, èske li fè bòlèt? Wi, li fè bòlèt. Bòlèt la, kòman l bay li? Èske se tout kòb la pou moun nan bay oubyen apre prèv pou l peye? Non, apre prèv. Apre prèv. L ap bay kòb materyo epi apre prèv. Apre prèv la peye. Wi. Men, e kontra lajan an, èske gen andedan tou? Paske m wè kay la gwo, m wè bagay yo anpil andedan la. Kontra bay lajan. Kontra bay lajan an, ki dyab ki bay li? Towo sanbout. Towo sanbout. Li fè tout kontra li menm? Tout kontra nèt. Èske se yon dyab achte li ye oubyen se yon dyab bitasyon? Li vin jwenn mwen. Dyab la vin jwenn mwen. Sa di se yon dyab gran bitasyon ke li ye. Mezanmi, men entèpelasyon an, n ap gade li, nou wè li. E se pa dyòlè, nou konnen toutan manbo a ap fè yon bagay ki nòmal, n ap toujou wè l pase sou chèn e Dantor Vodou TV. Si l pa fè travay ki bon, li gen dwa pa kontinye pase. Men depi l fè travay ki bon, nou p ap neglije wè li, nou p ap neglije ba l fè travay tou, paske e li, manbo yo, yo kwè nan tèt yo. A di nou pa pale de ougan, se a manbo nou ye la, manbo yo kwè nan tèt yo. E kòman w rele manbo? Nita. Manbo Tita. Tita. Se sa, se sa, se sa. Men alyas, e Bon Kira. Bon Kira. Se sa. Ebyen, m p ap tèlman kenbe w non, paske m gade m wè gen anpil moun k ap tann ou deyò a la, e ou sou travay, men e kay m wè dèyè w la ki fèmen an, sa k ladan l, zonbi? Zonbi k ladan l, moun m travay pou l yo pa peye. Ou pa peye, dyab towo sanbout la manje tout? Wi. Tèt chaje. An kounye a, si m travay lakay ou la a, si m pa peye, dyab la ap manje m? Wi. L ap pike w. 3 jou l pike w. Mwen m pè wi, si m konnen m pa vin fè entèvyou sa paske m pè dyab. Bondye fè m pa wè dyab la, men e kannari sa m wè kote w la la ki bouche a? 100 moun ki ladan l konsa. 100 moun ki ladan l. Sa di depi se moun dyab la pike, se la l rezève san yo. Wi. Mezanmi men ni wi, men kannari a pou nou kapab wè li, men ni, li anba yon asyèt blan, e bagay yo rèd. M wè yon bagay ki anndan l kou yon koulèv. Wi, mwen m pè bèt wi. Dyab la k ladan l. A men se sa, pa gen pwoblèm. Egal, e nou panse, moun k ap gade w yo la, e ki konsèy ou kapab pote pou yo, paske gen moun ki konn pran nimewo moun pou yo rele moun nan, pou moun nan, kisa w kapab di yo? Fòk yo oblije ta eseye ba w apèl videyo pou yo wè si se avè manbo Tita y ap pale, oubyen si se avèk manbo Bonkira, oubyen si se avèk dyab towo sanbout. Se pa sa? Ebyen, m p ap te twò kenbe w paske m wè gen moun k ap tann ou. Se yon ti vizit mwen te pase ba ou e ki pa twò long. Egal, e moun Biden yo, ou gen travay sa andedan? Paske moun Biden yo, moun ki pa ka pati, ou fè yo pati? M fè yo pati. Si moun nan nan prizon, li pa ka lage? M ap lage l 3 jou. Si mari a kite mesye a, kite mesye a, oubyen fanm nan kite mari a? 3 jou. E si w ap tchwe yon moun lòt bò? Si m ap tchwe yon moun lòt bò. Men sa se yon travay, se yon moun w ap voye tchwe la, paske m wè l gen ponya, m wè tèt mò, m wè yon pakèt bagay. Se moun w ap kraze la, yon entèpelasyon ou pral tchwe moun, moun w ap tchwe Nouyòk? Wi, yon moun m pral tchwe Nouyòk. Tèt chaje. Yon moun li anpeche travay. Li enpeche moun nan travay lòt bò a, li fè moun nan pèdi djòb li, moun nan ap elimine l. Wi, m ap elimine l. Ayibobo, ayibobo, manbo Titana, y ap wè w nan pwochèn entèvyou. Nou rete kwè moun ki ki enterese ansanm avèk ou pou jan de travay sa yo ou fè a, y ap kapab lize anba nimewo w la, anba entèvyou a, y ap jwenn nimewo pa w la, epi pou yo kapab kontakte Manbo Tita alyas Bon Kira, Bon Gaga. Amè pa gen pwoblèm, nan pwochèn entèvyou y a retwouve ou. Se te yon reyèl plezi.